Men chak kou pou l al nan chanm ti pitit la, li veye a 2 zè, 3 zè di maten. Di l jete pitit la, Jezi. Kounye a la menm, nan 2 zè li pase, m ba w 20 tande bri pye moun nan. Ti gason an menm leve tou. Li pa konnen si ti gason ap gade l. Salut tout fanatik DS Media kòman nou ye jodi a nou vin pale de koze Samy avèk Sacha ki pran tout rezo sosyo a pou yo sou tiktok sou Facebook sou Instagram se de yon sèl bagay ke moun yo ap pale Samy ki kraze pitit li ki se Sacha èske se pitit li non se pitit madanm bagay sa fon pakèt pale anpil sou tout rezo yo kote ke gen moun ki pa menm ka jwenn yon esplikasyon pou bay bagay sa. Nou konnen se yon fami ki te pwojte yon vi ki te vrèman bèl, anpil moun te toujou reve gen yon fami konsa, yo toujou ap poste bèl ti videyo ke yo fè, tout sa ke yo tap regle sou tout rezo a, bagay yo tap byen pase nan mitan yo, tout moun te di se yon trè bèl fami, moun yo te kontan, moun yo hey, se lajwa tout kote nèt, jiskaske bagay sa vin pete, nou vin dekouvri ke tout sa nou tap wè sou entènèt la se pat sa l te ye vre. Gen yon videyo ki sòti kote Sacha li menm tap fè sin, sin sa ki vle di ke mwen an mwen an danje, map sibi des agresyon, ou kapab di l konsa nan men moun ki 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 nan videyo an. Se sa ke l vle di. Se yon sin ke yo yo envante sa fè yon dizèn dane. Depi yon moun ou nan yon relasyon oubyen wap sibi yon bagay nan men yon moun kèlkonk kap maltrete w, depi w fè sin sa sèlman, Depi w fè sin sa sèlman li t vle di on pakèt bagay. Wap gade Sacha nan video sa ki pral fè kap fè sin sa, nou petèt nou pat pote atansyon, nou petèt nan fason ke moun yo tap vann tèt yo, ou ta pat menm panse ke on bagay konsa te ka fèt, men ann gade sa kap fèt lan la. Ok jan nap gade nan video a wap wè ke Sacha ap fè yon sin, sin sa li vle di mwen gen pwoblèm, bagay yo pa bon nan menm silvouplè edem, son sin ke lap mande èd avèk popilasyon, lap mande èd avèk moun ki wè video sa, wap gade li fè sin nan e Samy pa menm rann kont ke se ke lap fè sin nan, lap fè sin nan epi Samy just ap pale lap fè sin nan poul kapab voye yon sinyal ba moun kap gade video an. Devan pou di ke mwen mwen an danje, bagay yo pa bon nan menm, silvouplè edem. Son sin ke lap mande èd nan men moun kap gade videyo an. Sacha te arive denonse Samy nan lekòl li pou agresyon seksyèl kote ke Samy te abitye touche l, kouche l, on seri de bagay. Men lekòl lan pat aji vit paske lekòl lan ou konnen yo moun sa yo le pli souvan yo pa aji sou emosyon jis paske ou vin pote plent pou on moun yo kouri di ok nou pral arete l touswit non aji konsa yo pran tan yo yo pran san yo yo menm mande Sacha pou li sètòp Samy pou l kapab konnen pou yo kapab genyen vrè vèsyon èske son bagay reyèl èske Se pa Sacha ki vle ale nan afè pa l, li vle fè yon difamasyon sou Samy jis pou l kapab fè sa l vle fè a, mete Samy dèyè 4 miray. Yo vle konnen èske, paske gen anpil moun ki panse, oh, oh, tifi a ka jis fè l paske, non, moun yo pa egare. Lè w pote plent sa ba yo, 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 yo pran de sikològ, moun, polisye ki fòme pou sa, pou poze w kesyon, pou konnen Èske se pa yon bagay ou jis vle fè pou vanje oubyen pou detwi karyè oubyen pou detwi lavi moun ke ou pral fè e plent lan kont li an? Yo menm mande Sacha èske li kapab pote plis prèv, videyo oubyen ADN, yon fason lè misye ta fin fè yon bagay avè w pou ta fè nou jwenn ADN nan. Men, se yon bagay ki t ap yon ti jan difisil paske jan Samy te toujou sentre Sacha nan tout sa lap fè l toujou. Alò, ou bezwen kèk, yo, yo, ou bezwen kèk ti bagay. Sa w bezwen? Kisa w. A tout kote Sacha prale, li toujou la, t ap yon ti jan difisil pou li kapab pote e, e ADN nan bay moun yo kòm prèv. Men, yo di Sacha, èske l kapab mennen lòt prèv kòm e, tèks oubyen voice? Nou pral, nou pral tande yon voice kote ke Sacha t ap pale avèk Samy e Samy t ap di Sacha yon pakèt bagay ki pa kòrèk antanke bopè avèk bèlfi, s on bagay ki grav. Ann tande e voice lan. Wake up when? When if I'm gonna when I touch you, you bump, you wake up. Well, like I don't know. I was just too scared to wake to move. Because I didn't know what would happen. You know they, that situation, they just don't do it like that. Like what? The way I did, like just touching you, whatever. Some people sometimes they come in, They might, like, you when, especially like you that you don't move, they just open or whatever, like they just go inside. They enjoy it, then they enjoy, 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 enjoy. Mezanmi fanatik DS Media, m panse nou konprann aklè e sa voice lan di, se kreyòl nou pale e se kreyòl yo tap pale nan voice lan tou. Kote ke Samy ap mande li èske l fè l byen menm jan avèk patnè l ke l te ka genyen lòt whatever sa l ye an. E Sacha fè kòmsi l pa konprann de kisa Samy ap pale jis pou l kapab fè Samy pale ba li, jis pou l kapab fè Samy di sa ke l anvi tande a, sa ke l anvi mete nan voice lan. E w ap gade ke Sacha ap rekòde, m pa si se yon apèl oubyen si se yon voice, non se pa yon voice, se yon apèl. Sacha rekòde apèl lan jis pou l kapab e make sure ke li gen tout evidans nesesè pou li kapab mete Samy dèyè 4 miray. Madanm Samy li menm fè yon sòti krab, m kapab rele sa sòti krab. Lè ke ou fè konnen ou pa menm okouran, se sou rezo sosyo yo ou vin wè tout bagay lan tou, se jan nou wè an ou wè l lan, ou wè l tou, se aprè arestasyon ou vin konnen tout bagay sa yo. No, ou manke antanke yon manman ki gen yon pitit fi k ap grandi san papa l, ap grandi avèk yon bopè, fòk ou ta toujou pote yon atansyon avèk pitit fi w lan pou konn kòman ke li ye. E pa sèlman dèyè yon kamera ap griyen dan w kontan epi ou tout va byen. Non, ou gen yon pitit fi ki nan laj ke nenpòt moun ka bezwen touche. Yon ti vire pou moun yo wè nou, menm si se fèt mwen. Sa se sexy Chacha. Trè byento lap bon sexy nenpòt jan w ye ou sexy. Men pou mwen menm sa se sexy Chacha kounye a. Yeah. So. Kay Chacha pa jwe avèk waist trainer li se sa fè nou wè lap slim konsa. E pwodwi yo Li edel anpil. M konnen but li edel anpil. Chacha ka fè tout jounen an la avèk waist trainer li sou li. M pa konn kòman l fè l guys but mwen menm m pa kapab. 30 minit m gen nan li m gentan pa ka pran souf but m pa konn kòman l fè fè l. Se sa fè ou ka wè li e vant li bagay vant li tankou waist trainer an ranje vant li guys. Chacha pa preske pa gen vant ankò. Pou nou wè Chacha kap mete kale kò konnya guys se gwo koze wi. Se gwo koze. So, san oubliye guys, tout moun ki kontinye ki toujou ap achte, kontinye achte, mèsi, E achte Kontinye achte guys, pwodwi a vrèman bon. Pwodwi a ou fokis w ap jwenn rezilta. E sonje achte e book la tou. Li pa lèd timoun, li gen kò. Fòk ou konprann ke hey, bòpè a li menm, si l pa yon moun serye, li ka toujou tante fè yon kraze. Fòk ou ta pote atansyon avèk sa. Fòk ou ta toujou kesyone Sacha, kòman relasyon w ye avèk Samy? Èske li konn touche w antan w ap pase? Yo, ou pa panse kòmsi se yon bagay grav ou pral fè, se pitit fi w. Ou ka toujou poze l kesyon, èske Samy konn gade w yon jan, èske Samy, aprè li gen dwa vin pale ba ou, si toutfwa ke ou toujou pran Samy ou mete l nan tèt syèl la, ou toujou fè Samy parèt yon bon moun devan l, li pap janm vrèman pale avè w, l ap toujou pè pou l pale avè w e de sa ke l ap sibi nan men Samy. Si Samy konn leve l nan dòmi pou l al fè yon kraze, oubyen si Samy konn antann sot lekòl Samy mande l yon kraze. Ou pap janm konnen bagay sa yo. Petèt timoun nan gen dwa la, poutan ou wè l ap viv, li kontan, poutan anndan kè l pa kontan vrèman. Chak fwa l wè Samy, kè l kase. Li panse Samy se yon kraze l pral mande l. Se yon bagay grav, guys. Bagay sa, nou pa konn ki kote ke l ap rive, sof ke moun yo genyen dat kot pou y ale nan tribinal, pou y al plede sa ki pase an. Si Samy koupab, l ap pran santans li. Si l inosan tou, y ap libere li, men n ap ret tann sa k ap di. Mwen pa swete ke se yon bagay reyèl ki fèt lan. Si se yon bagay reyèl, guys, ke Samy jwenn santans li pou li peye pou sa l fè an. Paske se yon bagay grav lè w kouche pitit madanm ou ki pa pitit ou e ki pa menm gen laj. Menm lè l te gen laj, se yon bagay grav. Menm lè l te gen laj, paske li se pitit fi w an swa. Paske menm lè l pa sòti nan tèt a frè w, se pitit fi w li ye, ou grandi l, li leve nan de plat men w, ou pa wè sou lòt moun pou mete tòlpin, se sou tifi an pou mete tòlpin, se yon bagay grav. Bon, guys, m ap ret tann nou nan espas kòmantè a pou nou di m kisa nou panse de sa ki pase Samy an avèk Sacha a, guys. One love, tjenbe rèd pa moli, m ap ret tann nou nan yon lòt videyo pou nou kapab pale plis koze. One love.